E bonswa, bonjou. Sa depann nan ki lè w pral gade show sa, nan ki lè, nan ki peyi w ap viv. Bonswa, bonjou, bonswa. Jodi a m gen plizyè pwen m ap detèmine, men jodi a m ap kenbe yon sèl bagay, apre sa lòt jou m ap kenbe lòt pwen. Jodi a m ap pale de abstinans, se de sa m ap pale jodi a, apre sa lòt jou m ap pale de lòt bagay. E sa m ta vle fè nou konprann jodi a, ke se pou tout jèn fi, jèn gason oubyen manman, papa ki gen timoun yo, kijan pou yo pwoteje yo avèk timoun yo, kijan pou yo pwoteje tout bagay. E lè nou gen timoun nou, depi timoun nou kòmanse nan 2 chif, sa vle di timoun nan kòmanse nan 10 an, 11 an, li te mèt te tifi, li te mèt ti gason, fò nou ka aprann dyaloge a timoun nan, aprann fè timoun nan konnen lavi. Sa yon bagay ki enpòtan pou timoun nan. Lè nou dyaloge avèk timoun yo, li pi bon pou nou. E pa kite sèlman nan lekòl ki pral rakonte timoun yo kisa pou yo fè, ak kisa pou yo pa fè. Nou sipoze ap pale avèk timoun yo, fè timoun yo kòmanse konprann. E mèt nou pa ka pale de pase nou tèlman pou nou rakonte timoun yo tout sa nou pase, paske nou ka pa vle fè sa, men pezapez, depi n ap pale avèk timoun yo, nou mete timoun yo alèz, n ap konnen enpe de timoun yo, e timoun yo ap konnen enpe de nou menm tou. Paske se sa ki lavi a. Gen anpil timoun ki ap grandi ke paran yo pa tèlman ede yo, gen defwa timoun yo leve tèt yo pou kont yo, gen anpil bagay ki rive timoun yo san pèsòn moun pa konnen, san papa ou pa konnen, san manman ou pa konnen, ou ka wè yon zanmi deyò konnen, ou ka wè lòt moun deyò konnen, epi tou ou menm ou la nan kay la timoun nan ou pa konnen pou ki rezon, paske ou pa t met timoun nan alèz avè w, ou pa t fè timoun nan dyalòg, ou pa t dyaloge a timoun nan pou met timoun nan nan po l, pou met timoun nan alèz avè w, ou nan po timoun nan, timoun nan nan po w tou pou len konnen lòt, olye sa lè timoun nan gon bagay ki rive l, timoun nan pa fè w konnen, gen lòt moun deyò ki gentan konnen l anvan w, se jous apre ou ka vin konnen li. Se sa fè jodi a m te vle fè yon ti dyaloge avè nou pou m rakonte nou, ann aprann alèz avèk pitit nou lè nou gen timoun, ann aprann met timoun yo oke, ann aprann viv anndan timoun yo pou timoun yo viv anndan nou. Lè konsa l ap vrèman bon pou nou. L ap vrèman bon pou timoun nan tou e lè konsa tou n ap ede timoun nan anpil e timoun nan ap konnen nou byen tou. Nenpòt sa k ta rive l, l ap rele paran l, l ap di l. Bay timoun yo tan. Gen anpil nan nou ki pa janm bay timoun yo tan. Nou just nou rete ap travay. Nou bliye si timoun yo bezwen tan pa yo tou. Timoun isi entèlijan anpil. Paske timoun isi ka nan lekòl yo, antan w konnen yo lekòl, ou di yo al pran leson yo, yo sou computer, epi tou e pa sa y ap regle vre, y ap regle yon lòt bagay. Se nou menm pou n bat pou n ede timoun yo. Si nou pa bat pou nou ede timoun yo, nou pral kite yon lòt moun deyò regle l. Lè sa l ap vin twò ta pou nou. E sa fè gen defwa n ap di, o, e nan kominote kote nou rete a. Men travay pa nou, nou sipoze fè l anvan. Lè nou fè travay pa nou anvan, lè sa, kounye a la timoun nou, nou gentan fè l. Lòt moun pa ka vin detenn sou li. Men si nou pa fè l, lòt moun ap pran l, li fliyanse sou li, li fè l fè nenpòt bagay. Pou ki rezon? Paske ou menm ou pa t gentan fè timoun pa w la. Ann ba yon ti mizik ankò. Sa m t ap pale avèk nou jodi a, se aprann alèz avèk timoun nou, aprann ede timoun nou, aprann fè timoun nou konnen nou byen, epi tou nou menm tou n ap konn timoun yo byen. Se sa m t ap pale avèk nou jodi a. Lòt jou, m kwè nou ka koute plis toujou. Add mwen sou YouTube e m panse like paj la e nou ka jwenn plis bagay toujou. Paske m ap vini nan lòt jou avèk lòt sijè. Apre sa, m ap vin avèk lòt bagay. Men jodi a, sa m t ap pale jodi a la, se paran met, aprann alèz avèk pitit nou. Aprann met timoun yo nan po yo. Aprann fè timoun yo viv. aprann konnen plis de timoun nou, fè timoun nou konnen de nou menm tou, epi tou konsa tou, l ap bon. Kou timoun nan kòmanse gen 2 chif, m pa di nou pale nenpòt bagay, men aprann met timoun nan alèz. Aprann rakonte timoun nan vi. Aprann rakonte timoun nan lavi. Si nou pa vle, lekòl pral fè l. Antan lekòl fè l, lè konsa l ap vin mal pou nou, timoun nan li menm li pral bat pou l fè esperyans li pou kont li. Pou ki rezon? Paske ou pa t janm gen yon tan pou w chita pou w pale avè l. Li pral vle fè sa l vle, li pral aji jan l vle, e lè konsa l ap vin twò ta, ou pa ka di l anyen. Aprann pwoteje pitit ou. Aprann dyaloge a timoun yo, fè timoun yo viv, fè yo konnen kiyès yo ye, di men kote m te soti, men kote m rive. E pa sèlman tifi ki pèdi tou. Ti gason konn pèdi tou. Gen anpil moun nan kominote a k ap plede di konsa ke, o, lè yo plis gen tifi, yo plis vle pou yo bagay yo ke ti gason yo lage yo vag, yo pa kyè de yo. Si se konsa n panse l, l ap mal pou nou. Demen nou pral kriye, n ap di anpil bagay. Aprann pwoteje ni tifi ni ti gason. Yo toulède konn pèdi tou. Kounye a nou wè kijan mond lan ye deyò a kounye a la. Nou konn bagay yo. Aprann pwoteje ni tifi ni ti gason. Se pa sèlman ke o ti gason jètlemen, o pa gen pwoblèm, tifi sèlman n ap pwoteje yo. Non. Fò n aprann pwoteje yo toulède. Gen plizyè lòt bagay ki ka rive epi tou demen si Bondye vle n kriye. M kite nou la jodi a. M kwè nan lòt ribrik nou pral jwenn nan.